Hello tout moun, mwen se Williadel de Nervil, mwen vle pran yon ti tan pou mwen sansibilize nou sou kowonaviris. Swit avèk anons ofisyèl yo, gouvènman anrejistre 2 ka de kowonaviris sou teritwa nasyonal la. Kowonaviris pa yon jwèt e nou dwe rete vijilan epi swiv tout konsèy ijyèn yo. Paske, pwoteje tèt ou se pwoteje fanmi w, pwoteje antouraj ou. Pa mete men nou nan bouch nou, nan nen nou epi nan je nou. Si nou pral touse oubyen estène, fè sa nan koud nou. Pa bay moun lanmen, pa bay moun akolad, epi evite tout kote ki gen anpil moun. Si w santi w gen tèt fè mal, tous, grip, fyèv, kò w ap fè w mal e w pa ka respire, kontakte otorite ki responsab yo. Si w pa gen yon ijans, pa deplase san bezwen, rete lakay ou. Mwen konsyan ke n ap viv yon moman ki ekstrèmeman difisil e nou bezwen anpil priyè. Priye pou peyi w, priye pou tout mond lan. Bon kouraj tout moun. Mwen renmen nou, Bondye beni nou.